Bon, mwen se Smith Georges. Wi, jou ki te samdi 22 fevriye 2025 la, Donald Trump te pran plezi pou l fè konnen ke li tèmine tps Ayisyen k ap viv Ozetazini yo. Ebyen nan videyo sa gen mesaj pou tout moun. Tout Ayisyen an danje bò isi a la. Ke Ayisyen ki gen rezidans, Ayisyen ki nan tps, Ayisyen ki gen azil, Ayisyen ki gen viza etidyan, Ayisyen ki nan pwogram Biden nan, ki deja isi, e Ayisyen ki ranpli aplikasyon nan pwogram Biden nan k ap tann repons. Ebyen, menm Ayisyen ki natiralize yo tou, e menm Ayisyen ki fè pitit Ozetazini. Ebyen, swiv byen videyo sa a. M ap fè w ti pale avan ke m fè nou tande videyo a, egzakteman kisa Donald Trump te di. Ebyen wi, se rayi misye rayi Ayisyen menm. Ebyen n ap mande w pou pataje videyo sa a, e nou menm, lidè kominotè yo, nou pral asiyen Trump, menm jan n te asiyen l nan premye tèm ni an, pou abi, pou rasis ke l ap fè sou Ayisyen yo. Ebyen, nou pral gade. Avan nou gade videyo kote Trump t ap pale a, ebyen, m ap fè yon ti eksplike nou an kreyòl. M pral fè nou tande kòman Trump rayi Ayisyen. Alò, nan kanpay la, li te fè konnen, li menm avèk Elon Musk, yo te fè konnen ke nou manje chyen, nou manje chat, nou vòlè bèt sa yo, bèt vwazen yo. E kounye a la, li vin yon lòt bagay. E li fè ti pale de sitwayènte ameriken, moun ki fèt isi yo, se pa sa konstitisyon an te vle di, daprè li menm, se yon fason pou yo te fè esklav yo vin sitwayen ameriken nan epòk sa a. E bon, lè misye fin pale, misye li menm, ou konnen ke misye gen enkyetid, li wè anpil Ayisyen, moun nwa, ki kab vin sitwayen ameriken demen Ozetazini. So, sa te panike misye anpil, sa toujou panike misye anpil. Sou menm ribrik la, li kontinye pale. Misye di konsa, avèk odyans li a, se odyans pakèt blan ki te la, se lan konferans yo rele CPAC ke yo fè chak ane. E bon, se yon bann konsèvatè, bann repibliken ki te la. E te genyen menm prezidan konsèvatè ke Ajantin nan te vini, prezidan Poland nan te vini, e te genyen kèlke etranje la. Bon, misye li menm, sa l fè, li di konsa ke, avèk kè kontan ankò wi, li wè ke li tèmine tps pou Ayisyen yo. Paske li di moun sa yo vide, yo vide anpil sou Etazini. Misye di konsa ke si li pa t vin prezidan, ebyen pa t ap gen yon grenn Ayisyen k rete ann Ayiti. Bon, lè misye te di pa t ap gen yon grenn Ayisyen k rete ann Ayiti, se an referans de Obama ki te bay Ayisyen tps avèk prezidan Biden, pa sèlman bay tps sèlman, li vini avèk pwogram Biden Humanitarian Parole la. Ebyen, avan m kontinye di nou sa Trump te di nan diskou l la, ant parantèz, m ap ban nou ti konsèy. Bon, se pou tout Ayisyen trè pridan, se pou tout Ayisyen trè vijilan. Ke w te natiralize, ke w te gen rezidans, ke w te vin nan Biden, ke w te gen azil, ke w te gen tps, ke pitit ou te fèt isi Ozetazini, ebyen Ayisyen pa sipoze ap dòmi avèk de zye yo fèmen kounye a la. Kounye a la, se nan tribinal n ap oblije ale pou Trump tankou ke nou te fè nan premye tèm ni an. E nan tribinal oblije prale pou li, pou n kapab defann tèt nou, pou n kab defann kominote ayisyèn nan. Oke, nou menm k ap viv Ozetazini. Men sa Trump te di nan diskou l la, n ap kontinye. Wi, tout tande w tande Trump ap di moun ap vide kò yo bò isi a, se avèk moun nwa yo l ap pale, moun nwa ki sot lan Karayib la, ki sot ann Afrik, oubyen moun desandan panyòl, moun po mawon, ebyen moun ki sot lan zòn sa yo. Men l pa janm adrese li a blan desandan ewopeyen yo. Ebyen, Trump te fè konnen ke Ayisyen yo vide kò yo bò isi a, Ayisyen vide kò yo Ozetazini, e pa Ayisyen sèlman, gen dè milyon de moun k ap vide kò yo la Ozetazini. E bon, m ap di w byen, misye di konsa ke gen lòt peyi tou, tankou gen peyi an Afrik, gen Kongo, gen peyi lan Amerik di Sid la, kote ke moun yo antre tou Ozetazini. Misye wè tout moun lan menm panye a. Misye di konsa ke moun sa yo ki antre bò isi yo, se lan prizon yo soti, se mezon moun fou yo soti. Misye di w konsa ke se drug dealer yo ye, se gang ke yo ye. Ebyen, blan yo aplodi anpil lè misye fin di sa. Epi, apre misye t ap danse, jou sa a ki te samdi 22 fevriye 2025. Tandiske Trump pa di anyen de gwo zam fann fwa, gwo zam lou ki soti Ozetazini, k ap antre ann Ayiti, lan men bandi yo, bandi ap tiye moun, se sa k fè moun yo ap kite peyi a konsa. Li pa di anyen de sa. E misye pa di anyen tou de kòb USAID ke li koupe. Kòb USAID sa a, yo konn bay, Ayiti konn jwenn ladann tou, gen lòt peyi tou, ebyen yo konn achte dlo, manje, gen klinik medikal pou Ayisyen yo. Li pa di anyen de sa. Ebyen w wè Trump rayi Ayisyen tankou anpil lòt blan yo, paske yo pap janm padone Ayiti, paske Ayiti te defèt blan yo, ebyen yo te libere tèt yo de lesklavaj, e kote ke yo te kreye premyè repiblik nwa di mond. Ebyen w wè Trump rayi Ayiti, li rayi Ayisyen. M ap pwofite di 2 mo a moun ki gen aplikasyon pou pwogram Biden nan. Ou konnen pwogram Biden nan, depi ke ou wè yo ba w nimewo resi ki kòmanse pa IOE, epi apre li gen 10 chif ladan li, ou toujou al nan sistèm nan, toujou tcheke li chak jou, paske jiskaprezan yo pako di anyen definitif sou li. E nou menm, menm sa n ap fè nou menm, lidè kominotè yo, se al nan tribinal batay avèk Trump la, pou n wè sa n a jwenn, menm jan ke nou te batay avè l nan premye tèm ni an. Ou sonje nan premye tèm ni an, lè l te la, l te fè menm bagay la, l te sispann tps pou moun yo, nou t al nan tribinal pou li, nou te genyen. Yo te restore tps la pou moun yo. E gen yon bagay m pa kab konprann. Lè Trump te bezwen vwa Ayisyen yo, l al nan Little Haiti, l al nan Miami, epi li blofe Ayisyen yo, epi gen anpil Ayisyen, pastè, etsetera, ki te vote pou Trump. Lè nou fin vote pou li, lè l fin gen sa l te rele nou, shithole. Shithole, twou kaka l te rele nou. Epi non sèlman sou tèt li, li te koupe tps nou. Ok? Men kounye a la, nou gen kè n al revote pou li ankò, bann sanwont. Men dezyèm tèm nan, pandan l fin rele nou vòlè k ap manje chen, k ap manje chat moun, n ale n vote pou li. E kounye a la, sa l fè nou kounye a la? Li koupe tps nou. Gade jan l ap betize avè nou. Trump sible Ayisyen an menm. Kèlkeswa stati w, ke w te gen rezidans, oubyen w te lan Biden, oubyen w gen azil, ou gen tps, oubyen ou natiralize, tankou mwen menm ki natiralize, m oblije soti, lè m ap soti, m soti a paspò m, ou pa janm konnen, ou kwaze avèk yon moun ice, ou rasis, epi ou wè l ap fè aksyon. So, fè atansyon. E menm si pitit ou te fèt isi Ozetazini, paske yo sible Ayisyen anpil. Se lan sitiyasyon sa ke Ayisyen ye jodi a la. Ebyen, lan pati kòmantè la, mwen mete enfòmasyon pou nou. Si ke ice ta frape pòt lakay ou, kisa pou fè, kòman pou reyaji. Mwen mete link pou nou, òganizasyon ki kapab ede nou, ke nou pap menm bezwen peye, k ap fè nou jwenn asistans legal. Epi tou, gen yon link, si ice ta arete youn nan moun ou yo, pou ta rele oubyen w al nan link la, kote ke w ap konnen ki kote moun nan ye. Ok, ann al tande kounye a la videyo kote Trump t ap pale jou sa ki te samdi 22 fevriye 2025. Se Smith Georges. History, and that was meant for the children of slaves. I wish people would understand that so they could get this thing approved and we don't have millions and millions of people coming into our country and they shouldn't be here. This week I also canceled temporary protected status for migrants from Haiti. They're pouring into our country, pouring in. If I weren't elected president, there'd be nobody in Haiti anymore. They were pouring in at levels from other countries too, all over Africa, the Congo, all over South America. And they were coming in from prisons and mental institutions and insane asylums, jails, and gang members. And you'd have to see it, gang members, drug lords. Nèg bò isit rasanble nou tout konsène. Kou sa pa bon, kou sa pa byen pase, se nou tout k ap kriye.